Nan vèsè a, m wè Bondye te di, mwen korije moun mwen renmen. Mwen korije moun mwen renmen, mwen chatye moun mwen renmen. Sa vle di la, si w wè Bondye ap korije m konsa, se paske l renmen m. Li te ka kite m. Ale, fè sa w vle. Men non. E mwen, m mande Bondye, m dakò koreksyon. M pa mande Bondye lanmò. Jan Bondye te di m, lavi m la, lanmò la, mwen m chwazi lavi. Se viv pou viv. Paske Bondye pa gen benefis nan lanmò. M di Bondye w kreye m pou m adore w, fòk m adore w. M di toutotan m ap viv, se pou m adore w. M di se pou m danse pou ou, se pou m chante pou ou. Se pou tout kote m pase, m di se pou temwanyaj mwen rive lwen. Pou lòt moun pran egzanp, lè Bondye pale avèk ou, lò se zafè Bondye, ou pa ka fè nenpòt bagay. E sa m te toujou ap di Bondye, m di Bondye, menm si w wè m prale, m prale, gade, rale m. M di pran m nan kòlèt, mennen m tounen. M di m pa dakò mouri. M di m pa dakò mouri. Se la pou m ye. Se viv pou m viv. Se la pou Bondye pase avè m. Wi. M di Bondye, ou mèt leve m devan ènmi yo. M di fè sa pou mwen. M di m ap kanpe devan asanble a pou m di w mèsi. M p ap wont. Gen moun ki timid, mwen m dat yo, mwen m pa timid. Men m di Bondye fè m kanpe. E m di pastè Jeannette mèsi paske li te sonje mwen pou m kapab temwanye pou Bondye. E anvan m fini, m vle beni non Bondye nan yon chan.